Epi gon masaj ou bay avèk mwen, e pa la ponyèt ou bat pou li non. Fèm bagay la timoun yo ti story. Yo pap tapote Diamond pitit, yo pap tapote. Men yap fè nwit la la pitit, yo pap tapote. Men yap fè nwit la la pitit, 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 pitit. M pa ka gouye, m pa ka pale, m pa ka fè alsiyis, m pa ka manyen vagabon, jan m pa ka ri. M tankou yon moun ki dwoge. M ap plenn, m ap jemi. M ap eseye pou m pale, m pa ka pale. Epi deran dlo. Èske sa rive nou medam pou n ap plimen? E pa kòmsi kriye rizèz non. E pa kòmsi nou pa santi anyen n ap fòse fè bri non. Sa, ou wè sa pa gen rizèz. Depi yon fanm ou fè sa pitit ou ka tiye yon moun tou nou. Ou te nan konplo tiye Jovenel la. Pou rive nan stad sa, ou imobil. E pa eksprè ou fè non, ou Lè vagabon an fini pou se li kap pran pyò w, pou lap leve bout jarèt w, pou lap mete a kote a lòt la, pou se li kay pran ti dlo pou ou bwè, ou pa menm ka leve chita menm, gade w kòl mò. Koke dou tande. Koke dou. Si w poko koke dou, m pa konnen sa w ap fè, mache se vanse, m pa konn sa m ta di w men koke dou. Koke dou. M pa pale de moun tout ce qui vient passe, depi w gen kòb men koko non. M ap pale de moun k ap fè lanmou avèk pasyon, avèk lanmou, avèk tandrès, beaucoup de caresse. Tou de ti kò w clean, nou santi bon. Gon ti lanmou nan mitan nou cheri. Nou pa prese, vagabon an konn sa l ap fè a pitit. Bèt a kòn nan konn sa l ap fè a pitit. Epi w lèse w ale, espri w kite w janbe nan yon lòt dimansyon. M di nou koke dou. Ban m bon ti bagay. Rive nan pozisyon pitit, se pa kou yo ba w, ou pa pran dwòg, e pou maladi ou fè, pou w pa ka leve kò w, kò w kinò w, ou pa gen anyen k ap fè w mal. Pa gen anyen k ap fè w mal. Men w pa fè yon ti. Mwen wè, m wè, m wè moun k ap fè sèks, ap di pèp, pèp, pèp. M wè se nan lit ou ye. Eseye chanje, chanje tak, chanje metòd la. Mèsi James. Chanje, eseye fè lanmou tankou moun. Pa kenbe w. Y ap foure dwèt a w nan tou moun dò w. Pou mwen menm sa pa lanmou. Lanmou. Se lè nou pran san nou. Nèg la make sure i fè w dous ak ti pla many. I fè w dous avèk lang ki nan bouch ey la. Humm! Moun nan pran san y. Li pran tan y. Li mete w kouche. L ap trase kata. L ap trase kata. Li pa prese. L ap trase kata. Avèk ti pòm men w la. Ak lang ey. De anwo. Desann anba. Remonte anwo. Kanpe nan mitan. Pandan y nan mitan l ap soryante anlè. Fini, fini, make sure. M ap pale pou moun ki konnen sa fè. Paske gen anpil nan nou. Se bavan nou, n ap bave, n ap bave nan kò a moun. E rans n ap fè, nou gen lang an nou, nou pa konn sa pou nou fè avè l. Nou pa konn, nou pa chèche konnen kò a moun, nou pa konn kòman pou nou woule. Ou konprann? Gen de moun se konsa pou woule ti pwent tete pi dous, gen de moun se mo pou fè ti pase lejèman sou ti pwent la. Ou konprann mwen? Gen de moun se tou won, fò chèche konnen kò a moun nan, fò tatonnen pou wè kisa w te fè moun nan te renmen. Nan ki pati ou te rive, ou te santi moun nan santi byen. Tatonnen pou konnen kò a moun nan. Ou pa tande, sèl fè santi sou moun nou pwòp, fè frekan. Nou frekan pase chen. Nou pa menm chèche konn kijan pou nou fè patnè an nou dous. E voryen, voryèn. Nou frekan ak djòl an nou. Nou pa konn kòman pou nou fè nèg an nou dous, nou pa konn kòman pou nou fè an nou. Nou konsa tou medam, nou boure djòl an nou. Genlè son kou m ta fè pou nou. Lè son kou siplemantè pou m ta fè pou nou. Fò m ta fè live la peye pou timoun pa ka antre. 18 an peye pou timoun pa ka antre. Ou bezwen pran kou siplemantè, men m ap ban nou yon ti pri. Hein, gon w venn isit la la. Apre w fin. Tonnè, m pa renmen lè anba bra m parèt nwa konsa non menn. M rayi sa yon moun a panse se ti bout plim m kite wi. Bon jan w gentan fin byen jwe. Chè se pa kite si gon timoun la m twò byen deregle paske nan lè sa lundi 3 novanm ap gen lekòl demen sa w ap fè anba live la. M twò byen pètinan, byen pètinan pou ta anba live la nan lè sa. Paske 12 è 37 kote m ye a sa jan on manman on granmoun ki gon timoun akote w lan m twò byen timoun sa ap fout ou dwèt wi. Si w kite timoun ap gade live la nan lè sa w pa fè lè dòmi pou voye lekòl wap fout ou dwèt on jou. Ke ti fi ke ti gason. Wi timoun. Gon jan w byen jwe. Nan ti pwent tete a moun nan. Ak ti lang ou. Ak ti ti pòm men yo. You know. Ou gentan prèske fè tout ti pati yo kòmanse konekte. Epi wap fè ti manyen, you know. Wap bay ti touching. Wap fè ti, wap manyen ti pati sansib yo. Epi san ezite cheri, gon ti kote la, m pa ka di w ki venn, kòman venn sa rele, kote li sòti, men gon venn ki pase la, bò la gason. Tape bouch ou, antre po bouch e dan. Like, E kòmsi w te vle kole dan w chouchou. Bèy sa m pa ka di w si son nich myèl ki la, m pa ka di w si son nich gèp ki la, m pa ka di w si son, m pa ka di w men gon bagay la. Mesye gon bagay la timoun. Mwen, wi, ou tounen yon vanpi cheri. Medam yo genyen tou. Men mwen kòmsi w ap ban yon masaj avèk bouch ou, w ap pran de la a la. Men fò w konnen wi. Fò w konnen, e pa se sa w k ap kole dan w la, epi w ap fè bò kwa, w ap fè bò kwa, moun nan santi krache, ou p ap regle anyen. Fò w konnen, fò w konn lapwèy la. W ap fè ti jwe. Epi fini w fini chouchou. Ou fè ti desann bò kolòn vètebral la la. W ap fè ti jwe, you know. Bon, se tou. Se tou pou ojodwi. Se tou. Ban m sere ti sekrè an pou futur papi. Ban m pa mete ti. Li tete mwen tou diw pran bous la tout sa w jwenn ah m tèlman santi m ta di koze la tèlman santi m ta di koze la humm yon bon ti jwèt m renmen fè avèk ti tèt ti tèt pijon an m renmen lè lap bay ti bav la epi gon masaj ou bay avèk men w epa laponyèt ou bay ou bat pou li non. Ou ba yon masaj avèk men an. Fò w konnen wout sa pou w fè wout sa. You know, sa se men w, tankou yon C. You know, li an pozisyon, ou gon jan w fè l konsa, men an pase, sa pase sou ti tèt fen an, li desann avèk po a. Anfèt, si gen po, ou konnen li gentan ap bay ti, li gentan fè malkadi. You know. Fè ti pwent men w nan yon ti bouton radyo. Epi w pran men w tankou C, epi w fè sa konsa. Kòmsi w pran po a w monte, ou fè pase w ti tèt fen an. W ap bay masaj konsa, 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 konsa. Konsa. Byen swa, byen swa. An mete dòmi ok cheri.